Tout inite an pozisyon. Sekirize perimèt la. Gen anpil polis devan kay la. Pwofèt Mackenson, èske w konnen pou ki rezon nou arete w? M pa konnen, mete mamay mwen non kòmandan. Nou pa t ap arete w san rezon. Se paske w fè yon bagay ki fè nou menm n arete w. Èske se paske m ap ede jèn yo, jèn tiktokè, jèn youtubè, jèn facebookè? Èske se pou rezon sa? Paske mwen menm, se sèlman sa m fè avèk pafwa m fè moun bwè dlo ravèt, dlo pinèz pou m geri de maladi, men sa se don Bondye. M pa wè yon rezon pou ta arete m pou sa. Apre sa mwen m pa fè anyen òr de la lwa. Nou poko ap di w sa w fè. Paske se lòd yo pase nou pou n al pran w lakay ou. Men nan sa w fè a gen enpak sou jèn yo w ap pran, w ap bouskile tout kote nan peyi a. E bagay sa avèk legliz ou an, w ap fè moun, w ap fè yon pakèt tretman ki òr la lwa. Kòman òr la lwa, kòmandan? Ou pa respekte travay Bondye? Se travay Bondye m ap fè. Bondye voye m pou yon rezon presi. Se mwen menm ki pral delivre Ayiti. Sa yon chèf w ap pale la, e pwofèt la? M tande w pwofèt, ou pa pwofèt pou mwen non. Yon sèl moun nou pran lòd nan men l la, se Fils-Aimé ansanm avèk direktè lapolis lan wi. Konprann jan w ap pale e n ap rantre w nan prizon san w poko konn kilè w ap sòti. Paske ou pran pòz sou moun ou twòp sou entènèt sa. M p ap reponn ou non, men travay m ap fè a, Bondye k ap sòti m anndan la. E m santi se kèk vye pastè m ap denonse, sitou sa k te nan masisi a, se li menm ki fè apèl pou yo arete m. Men Bondye ap kenbe plis pastè toujou nan masisi.